Hello mes amours, men nounous, kòman nou ye? Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou. Men avan m prezante nou videyo m pote pou nou jodi a, m ap di nou tout mèsi ki te deja abòne ak chanèl la, ki like, e ki kite yon kòmantè pou nou pou ankouraje nou, n ap di w gwo mèsi pou sa. E ou menm ki sou chanèl la ki poko abòne, n ap di w pa neglije fè sa, ou p ap regrèt. Abòne a chanèl la, pataje ak yon zanmi w, yon fanmi w. E pa neglije kite yon kòmantè pou nou tou, pou ankouraje nou, k ap di nou sa w renmen ak sa w pa renmen. E w ka di nou ki videyo nou k ap pote pou ou tou. Videyo nou pote pou ou jodi a, se diferans ki genyen ant fanm ayisyèn e fanm brezilyèn. Premyèman, lè yon fanm ayisyèn ansent, li toujou mete kò l diferan, l ap krache, l ap vomi, dòmi tout jounen, mouye tèt tout jounen. E sitou si pitit la gen papa, papa l okipe l byen. Fi sa a tèlman mete kò l mal, li lage kò l. Alò, laplipa wi, se pa tout nan fanm ayisyèn yo, paske gen ki fè diferans la. Oubyen tou, si l ap sòti, l sòti yon ti po, l ap krache ladan l, l ap vomi ladan l. Fanm brezilyèn pa konsa. Fanm brezilyèn, talon kikit li gen ki pi bèl la, se li menm li mete. Ti wòb li gen ki pi bèl la, se li mete. Toujou pral nan salon, fè cheve. Toujou kip, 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 kip a ti kò l. M poko rankontre yon fanm brezilyèn ki ansent, k ap mache a ti po pou l ap krache ladan l. M poko wè l konsa. Oubyen tou k ap vomi sou moun tout jounen. Yo pa konsa. Yo toujou kenbe kò yo fre, kenbe kò yo byen bèl. Dezyèmman, fanm brezilyèn pa janm met espwa l sou kont gason. Se gason ki ka fè tout bagay pou li. Gason ka peye kay, gason ka travay, li menm li pa ka travay tou non. Fanm brezilyèn pa konsa. Fanm brezilyèn nan li menm li toujou panse gason ka fè tout bagay, gason pou al travay, peye kay, bay manje, okipe pitit, fè tout. Fanm brezilyèn pa konsa. Fanm brezilyèn tou pa pran tan pou l reponn gason. Depi l renmen w, depi w di l ou renmen l, li te tou prè pou l te tou reponn ou menm kote a. Oubyen tou si se li ki renmen w tou, l ap avanse sou ou, l di w sa kòrèkteman. Fanm ayisyèn pa konsa. Fanm ayisyèn nan fò l pèdi tan. Sa l di w fò l pran 1 an, 2 zan, oubyen 6 mwa, 1 mwa. Li panse, li di si l reponn nèg la tousuit, nèg la ap pran l pou vye moun. Se pou sa, li pa nan reponn gason tousuit. Fanm brezilyèn diferan nan sans sa. Fanm brezilyèn ankò pa aksepte nèg a de. Depi l konnen w gen madanm, depi w vin di li ou renmen l, li pa ka aksepte avè w. Li pa gen pwoblèm pou l pran w non. Men l ap tann ou pou kite ak madanm ou genyen an oubyen mennaj ou genyen an pou l reponn ou. Fanm ayisyèn pa konsa. Fanm ayisyèn nan menm si l te konnen w marye, w gen 18 pitit, li pa gen pwoblèm avè w pou l reponn ou, pou l aksepte viv avè w. Nòmalman, yo pa gen pwoblèm ak sa. Fanm brezilyèn ankò renmen ede. Fò m di nou sa deja, yo renmen ede. Yo pa gen pwoblèm menm si nèg la ap travay. Y ap travay tou pou yo fè nèg la ti kado, swa achte pafen, achte rad pou nèg la, achte soulye, lòt bagay. Oubyen si yo wè kay la bezwen yon bagay pou yo achte l. Fanm ayisyèn diferan nan sans sa. Fanm brezilyèn ankò tou, yo pa gen pwoblèm pou yo pran nèg a pitit non. Men fòk nèg la pa a fi a. Y ap aksepte pou nèg la okipe tout pitit li gen ak fi a, men yo p ap aksepte pou nèg la toujou a fi a. Fanm brezilyèn, fanm ayisyèn diferan. Y ap aksepte pou yo pran nèg la, y ap mete limit, piga nèg la okipe pitit li, piga l pale a pitit li. Fanm ayisyèn diferan nan sans sa. Fanm brezilyèn ankò tou yo renmen karese tout kote yo rive. Kote yo rive y ap bo, y ap fè lanmou, sa fè gen travay ki pa renmen pran madanm avèk mari nan travay. Paske yo konnen yo toujou sou fè lanmou. Yo p ap gen pwoblèm pou yo kite travay la, pou y ap karese, y ap bo, y ap fè tout sa yo te gen pou yo fè la nan travay la. Epi travay la kanpe. Se pou rezon sa ki fè gen travay ki pa renmen pran mari avèk madanm. Fanm brezilyèn ankò pa renmen fè manje. Ou pa bezwen met nan tèt ou y ap leve tout jounen fè manje, lave, pase, okipe kay pou ou non. Y ap fè l, fò w fè l tou. Yo p ap fè l pou kont yo. Y ap fè, w ap fè. Fanm ayisyèn pa konsa. Fanm ayisyèn toujou prè pou yo fè travay nan kay yo, toujou prè pou yo fè bon ti manje yo chak jou, toujou prè pou yo lave, pase, yo pa gen pwoblèm pou yo pwòpte kay yo. Nan sans sa, yo pa nan separe. Yo pa gen pwoblèm pou yo kenbe kay yo clean, pou yo fè tout sa yo te gen pou yo fè nan kay yo. Sa se diferans sa ki egziste ant fanm ayisyèn e fanm brezilyèn. Fanm brezilyèn diferan anpil nan sans sa a. Fanm brezilyèn tou, yo pa nan afè matlòt pou. Yo pa nan afè matlòt avè w pou konnen w ap avè sa, w a sa, w a sa, non. Oubyen w ap mache avè l, w ap gade bouda yon lòt, w ap kouri al pran nimewo telefòn yon lòt. Yo pa nan bagay konsa. Ou avè yo, ou avè yo. Ou pa avè yo tou, ou pa avè yo. Yo diferan anpil nan sans sa, yo p ap kenbe sa pou ou. W ap pran move kalòt nan bèk. Se ti diferans sa m te pote pou nou jodi a. Si nou bezwen plis diferans, nou kapab kite l nan kòmantè. Di m ki diferans nou ta renmen m pote pou nou. E n ap di w mèsi paske w te pran ti tan w pou te gade videyo sa avè nou. Pa neglije kite yon like pou nou. Pa neglije pataje ak yon zanmi w, yon fanmi w. Ou p ap regrèt. Pataje sou Facebook, pataje sou WhatsApp, sou Messenger pou nou. Ou p ap regrèt. Se ti videyo sa m te pote pou nou jodi a. Nou gen pou nou retounen nan yon pwochen videyo pou nou avèk yon lòt ti detay pou nou. Mèsi. Ciao.